ke l ta renmen w viv la, l ka ouvè pòt pou ou. E li menm, lè l ouvè yon pòt, pa gen yon moun ki ka fèmen l. E lè l fèmen yon pòt tou, pa gen yon moun ki ka ouvè l. Lè ke w gen konfyans sa a lan li menm, w ap lage tout kò w ba li. Ou wè la a, l di w li gen kle David. Bon, li pa gen kle David sèlman non. Li gen kle lanfè, li gen kle lavi, tout kle yo lan men l wi. Paske tout pouvwa te remèt li pou l ka kontwole tout bagay. So se Jezi k pral jij, se Jezi ki ban nou lavi, Bib la di se li k chemen an, se li k verite a, se li k lavi a. So si yon moun lan Kris, pa le Sentespri de Dye ki fè w gras, ki mete w lan kò Kris, se pou w pran l oserye. Paske si w pran l oserye, gen anpil bagay ke l ka fè pou ou, pou w ka rete kè kontan, pou w ka ret viv lan.